Men sa Jezi ka fè. Men yon nonm, se tan fou ak minòt lapolis t an bra l. Paske chenn pa ka kenbe l, kòd pa ka mare l. Finalman, papa gon moun ki prete l yon minòt lapolis, e minòt la n mare. Ale sou YouTube, tape dezyèm sware kwazad Gran Gwav, w ap jwenn misye a minòt la nan fen sèvis la. Avanse nan fen an, w ap jwenn kote l gen minòt nan bra l. Men ni. Si gen moun la ki konn swiv nou, y ap wè sa m di a, yo konnen l. Kote moun ki te swiv nou, moun ki konn swiv nou? Oke, nou konnen sa m ap di a, pa vre? Oke, men temwen yo la, men yo temwen yo la, men yo kote yo. Yo t ap swiv nou. Men ni, men sa Jezi fè. Jèn gason, li pale anglè byen, l apèn jwenn yon djòb entèprèt pou l entèprete. Premye fwa l sot fè djòb la, rive lakay li tou fou. Yo fè l fou, malfèktè yo fè l fou. Fè 7 an 8 mwa fou. Nou rive laba, papa l vin avè l nan sèvis. Mwen l ajite! Misyonè Alder manyen misye, misye ajite! Bagay sou li ajite! Epi lè m pran mikwo a, m di nou pral delivre moun. M wè misye mache l vini. Bagay, nenpòt 5 gason pa t ka kenbe l. M wè misye vini, pandan pye m anlè a, m wè misye pop l anbrase pye m. A, gen rezon pou kè m ta sote, men sa k avè m nan pi fò pase dyab la. M dakò w ede m di amèn wi. M ta renmen w di l ou menm tou wi. M ta renmen w di sa k avè m nan pi fò pase dyab la. Di l. Ah, di pawòl la ankò, di l ankò. Kesyon pou w, èske w kwè l? Èske w kwè l? Èske w kwè l? Ke w viv li o non de Jezi. Ke w eksperimante l o non de Jezi. Pandan misye kenbe de pye m, e bagay m te ka nan batay m ye ak dyab, m te ka krenn pou pa rale m met anba. Men sa k sou mwen pi fò. Epi pandan m ap gade misye, li kenbe pye m, m wè misye bo soulye m. M di, o, yon nèg ajite konsa ak minòt nan bra. M poko konn ki chay misye non, m poko konn si l gen tout tan sa fou non. E! Y al kay doktè. Y al kay lwa. Rele dyab. Li fè katran etène ka yon bòkò. L al nan ti Sentàn, ti Sentàn di l pa kapab. Papa l rive yon kote, l al rele mò. Mò yo di mennen l legliz. Bon ret la, si dyab la di mennen l legliz mesye, pou m ta legliz pou lavi m gaspiye? Jamè! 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 Dyab ki dyab pou di mennen l legliz mwen pou m ta legliz m ap gaspiye? Men misye, men ni. Pandan misye kenbe pye m, li bo pye m, la compassion de Dieu anvayi m pou misye. Epi m leve de men m anlè m kriye, Jezi! Pandan m pouse kri a, l travèse lorizon, li travèse le firmaman, li tonbe lakay Bondye. M santi gon gras ki desann sou misye. E m lonje men sou li. M di kote papa l? M di kote kle minòt la ouvè l. Papa di han? M di wi. M di depi w mennen al pote bèl priye fò w tou mache ak kle minòt ou de minòt pase m pap kite l sou la minòt. Papa l kite nou nan sèvis la l al dèyè kle minòt la. Depi lè sa, papa l deminote l. Men ni. Tout kote n pase, l pase avè nou kòm yon temwayaj. Men ni. Men ni. Lè papa ap temwaye, papa di gon kote l rive, l mande lamò pou misye. Paske misye soti pou l touye yo. Fòs ki sou misye a tèrib. Fè l fè tan nan sanktyè. Hein, li fè tan nan sanktyè, nan chèn. Kòman? Chèn pa ka menm kenbe m lè an rive yon moman yo mare pye m yo met yon bout ba nan pye m kouwè nèg mawon yon bout planch m vole pi wo ke peristil nan syèl apre ougan ap di m li pa ka kenbe m li menm lè l pral nan so m ba l kout pren m manke pete je l se pa mwen se vye nanm ki sou mwen an Men kounya m geri m di Bondye mèsi Bondye apot rebèl la delivre m tout glwa pou Jezi. Men sa Jezi ka fè. Sa se li menm nan kavayon apre 12 ans fou delivre l vin nan mennen l ban nou ak kòd tankou se bèt delivre l. M pap gen tan non pou m pale. Misyonè nou pa ka sonje tout mirak ki fèt. Nou pa ka sonje. Ban m di w. Avèg ki wè, vye boudaken, sa k te paralitik, konbyen tan k pa t janm mache, ki leve mache. Sizan kokobe, granmoun, leve mache, avèg wè, bèbè pale. Ou wè misye ap ede m sonje bagay yo? Misye ap obsève wi sa Jezi ap fè nan tan. Tòbèk lè.